Maten an byen rapid, m te retire yon ID sou yon iPhone pou yon zanmi ki te kontakte m. Kisa m te fè avan? M te ouvè lojisyèl UltraViewer m nan pou m konekte avèk laptop li a distans. Lè m fin konekte avèk laptop la, m al dezaktive antiviris ki sou laptop la pou lojisyèl la li menm li ka pi byen ouvè. E aprè m al ouvè lojisyèl la pou m kapab fè ID a sou iPhone nan. La iPhone nan li menm li te deja plouge nan laptop la, sèlman m ap just lanse pwosesis la pou ID a li menm li ka soti. Mwen ki ta bezwen konn kòman pou retire ID, debloke yon telefòn, m gen yon ebook ki disponib. Gras avèk ebook sa plis fòmasyon, w ap kapab jere pwosesis sa yo san pwoblèm. Pou moman la, ebook la li menm, li avèk 80 dola. Sèlman, si w bezwen li, ou kapab antre an kontak avèk mwen. Jan n kapab gade a, iPhone nan li menm, li deja fini, yo di m li aktive. Nòmalman, ID a li menm li gentan soti sou iPhone nan. Se konsa m te retire yon ID sou yon iPhone maten an. Abone pou plis.